Gade l di. E moun sa k la, l ap filme wi. E moun nan pa gen kamera tou. Poukisa kamera? Sa k ap pase ak ou lè moun nan pa konnen? Chita, chita. Depi nou nan pwoblèm sa ou pa janm di nou. Vin an bwè kamera ankò, pa vre? Ou tounen ankò. Paske depi m la fò gen kamera. Se sa k ap fèt la, fò lemonn antye konnen. Ankò? Ou genlè pa wè sa y ap fè avèk nonm deyò a. Ou pa wè kantite vye moun k ap, moun ki pi mal pase m k ap fè debò pandan jounen. Ebyen, e sa w te merite? Sa m te merite? E pa sa m te merite. Non. Tout fi gen feblès. Paske mwen m vin la m wè ou menm de timoun yo chita la m pa wè mari w la. Pale m ap pale avè w, ou pa wè kouman yo tris. M pa konn kisa pou m di yo. Si y ap mande m pou papa yo, m pa konn si pou m di papa yo moute, m pa konn si pou m di. Ou pa rele l, ou pa chache konn kote l ye? Bon, m rele l nan telefòn, li bloke m nan telefòn, li pa reponn mwen, tout sa m fè, li pa raple m. M pa konn kote l ye alafen. Bon, men, si w chita nan kay la la, kouman w fè konn kote l ye? Kote pou m ale? Depi m fè la deyò a la yo gentan fawouche m, menm a medam ki kraze fwaye Nès la. Ah, ou pou di m wont wi. Ou fè pa wont la, bon. Talè, bon, ok, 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 ban m di w. Bouzen kòman? E pa fanmi bouzen kòman? Avèk ou gen kou w ap di m bouzen? E pa m pa bouzen cheri. Ou fè kalite bon se bagay sa, e pa bouzen w ye? Kòman bouzen m ye a? M pa bouzen. Ou konnen gen de bagay si w revele sou timoun yo, e timoun yo ye. Ok, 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 pa gen pwoblèm. Eben, m konn ki kote ou kapab jwenn li paske. Ki bò? M te rankontre ansanm avè l. Mwen di w vin ban m la nèg. Mwen di w vin. Ki kote w wè mari m? M pale ansanm avè l, li konsa se ka yon zanmi m li ye ki ret bò dèyè a la. Bon pawòl ou di m la. Ou pa anvi wè l? Bon kòman m pa anvi wè l la? Bon timoun yo ap mande m pou li, menm lè l te ka vin la, men se pa Men si w anvi wè l, m kwè si m te vin anvi wè l, fò w te fè kè w kontan wi. Mwen pa fè kè m kontan, gen dayè nan betiz vin pase m, paske mwen tout moun nan betiz ap pase m, yo te di mari m te sipoze koupe tèt mwen, sesi sela. Li pa koupe tèt mwen, li ban m chans m ap wè l, men m pa panse m te ka vin ankò. Si w te koupe tèt ou bay, li te byen koupe tèt ou wi. Paske lè w imajine w, nèg la ap travay maten, midi, swa pou l ede w a timoun yo. Epi se sa w remèt li. Men pa bliye neve l la k te vin la pou l vin jwe nan tèt mwen an se fi m ye, mari m pati kite m nan kay la. Li vini, li vin jwe nan tèt mwen la. E fi gen feblès, ou pa konn fi gen feblès? Ou pa konn sa? Fi gen feblès. Ou pa konn fi gen feblès? Ou manti m fè? Ey, èske bagay tout bon vini nan timoun yo la? W ap fè yo vin pi chagren, ou di w wè papa yo. Bay reyalite m ap ba w la wi. Kay kiyès ou wè l? Kot yon zanmi m di w ki ret pale a la w ap mande kay kiyès ou. Èske w anvi wè l? Èske w prale? Mari m al kache kay zanmi m. M fè l yon bagay li pa ka antann li ansanm avè l al kache kay zanmi m. Bon sa w fè a la se pou l te antann. Ey, manman, li di m li wè papa m, m pral dèyè papa w, tande. Ou rantre papa w, tande. M pral dèyè l, tande. M pral dèyè l, m ap vini avè w. Tande. Kounye a, w ap kite l la pou kont yo? Non, m gen yon gran demwazèl. Enben, ben, ben, rele l. Ou, Martine vin rele timoun yo, manman. Wè, m ta swete fèmen kamera sou li. Si m fèmen kamera, m pa wè ki kote ankò mwen. Poukisa? Sa k ap fèt la, fò yo wè sa k ap fèt la tou, wi. Poukisa? Ann ale. Ki bagay kamera moun sa? Oh, oh. Depi lè moun nan pwoblèm se la pou nou gen bagay n ap fè pou moun. M pa nan bagay sa. Si ou la la. Atis mwen ye e. Oh, videyo sou le mond antye bagay yo atis. M pa nan bagay sa papa. Se pa sa bon bagay wi, se pa la. Oh, gen lè gen w ap fè m pè. Lè moun gen pwoblèm se lè a nou se kò nou fè moun pè. Ou wè ki bò toujou? E kay sa, w ap fè la, e kay ki se sa? E sa te lè E la ou te chita maten an? Gade l di. Patnè m te wè maten an, kote misye ye? Mwen ka di w, m te kite misye la, e m te pase m t ap travay. Ou konn kounya m ye la, m apèn chita la m ap. Pa di m misye pa la non. A bon m di w. Paske maten an m wè w ansanm misye maten an. Li t avè m maten an, se vre, li t avè m maten an, men m te jis kite l la. M poko antre nan chanm nan. Misye pa la? wè l pa la. Wè, videyo bèl fè sou mwen la. Sa w fè pou tèt mwen la? E pa ou pa t wè nèg la? M bezwen wè li, men ou mete yon telefòn sou mwen, ou mete yon kamera sou mwen, epi w ap fè m fè kòb. Depi m la fò w gen kamera. E pa misye t mari m nan, non? An, se de dam sa a misye t ap pale m nan. Non, an, li t ap pale de li? Wi, li t ap pale. Men se menm, menm, manman pitit li. Sa gen la? An pou jan misye. Sa l di konsa? Sa misye di nou fè l ki mal? Misye di nou fè l anpil bagay ki mal. Chaje. Sa l di nou fè l konsa? Èske li pa la? Li pa la? M pa vin mande tout bagay sa, ti cheri, oke? Lè bab kanmarad ou fè ti m pa sipoze peye ti la, oke? Voye dlo. A jis bwè soup la, men. Si mari m la di m li la, e mari m bò pitit mwen ye, fè m wè l, fè m wè l. Poukisa w oblije ap ban m manti a? Kòm ou di, ou pa t ka andedan mwen, pran tou. Ou nèg avèk tab lontan nan kamera, ou kamera ou mete sou li. Ou konnen se tab mwen mare kamera, mwen pa renmen pou kamera sou mwen, men li menm li la pa dakò. E kamera sa? Depi m. E pa, e li menm ki nan yon moun k ap filme m depi lakay mwen, l ap filme m avèk yon kamera, genlè pou l al voye, genlè pou l al voye sou YouTube li. M pa. Ou ka chita, ou ka chita. Kot mwen kote. Depi m la baz, fò m gen kamera wi. M p ap tèlman rete. Talè, talè. M p ap tèlman rete. Paske m gen kèk bagay enpòtan m gen pou m regle. E a misye menm menm a la. Misye zanmi m kon m konnen. M ap rete dèyè l menm, pale ansanm avè l bagay pou wè si l afò wi. E videyo sa w pran la menm, sa w pral fè avè l? Ou pa di mwen sa w pral fè avè l non. E si m wè videyo a sou nèt la, m ap fè w mechanste ladan l, m ba l ou. Pa pran videyo. Ou gen bezwen bay ou la menm? Frè cheri, se fi m ye. Pa konprann sa m ap di la. Timoun yo ap soufri lakay la. Si mari m la, fè m konnen si l la. Paske mwen pòt sa a fèmen la. Li pa anndan la li ye. M jis konprann sa w di a wi. Men ou pa t sipoze fè misye tout bagay sa yo. Paske pou jan misye ap rakonte m pou sa w fè l ki mal ou pa t sipoze fè l. Ou konn sa ki mal la? Li fè je l byen chich yo bòy. Ou pa bezwen rive jiska la. Depi lakay mwen w ap di m w fè bagay pou blese m. Pa bliye. Bouzen l ye. E bouzen l ye. Èske mari m pa la? Poukisa tout bagay sa yo? Baz, gade wè si misye la pou mwen silvouplè. Li pa la? So. Silvouplè cheri, ou mèt fè sa pou mwen. Si mari m la, pa fè l pou mwen, fè l pou timoun yo. Paske timoun yo ap mande m kote l ye. M pa konn kisa pou m di timoun yo. Bon, mwen menm se gason m ye, mwen menm se gason m ye. Sa misye santi a m te ka santi l tou, konprann? Men. M pa renmen sa, ok. Gade, gade, men li. Silvouplè, timoun yo ap mande kote l ye, men nou pa fè bagay la, timoun yo di, kote l ye? Mèsi, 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 ok. Mèsi. Li la se jou mennen vin fè la, w ap fè m grimas. Ok. Ok. Baz, ban m fè ti chita menm. Èske cheri, fè sa mwen, silvouplè, fè sa. Gade pou wè. Èske l pa nan chanm sa? Mwen gade mwen. E pa w gade pou wè. Pwomèt mwen ke w ap fè m wè mari m jodi a. Silvouplè. Ebyen ok, mwen fè w. Dakò, fè sa mwen, mèsi. Men nan sa avè w? Ou mèt wi. Vwala gen plizyè chanm. Kameraman mwen. Ann ale kameraman. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Ou la ou men yon kameraman. M p di w anyen. Sa k ap fèt la fò n kenbe. Ah. Timoun yo ap mande pou ou. Timoun yo ap mande pou ou. Non, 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 non. Non, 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 m pa konn lakay mwen. Yo, sa di, ou pa ka fè m sa menm. Non, eh, pa. Non, li jis mande m pou ou, li jis mande m pou ou, li di m se. Non, non. Tande byen sa di, antanke zanmi m, ou konprann sa m di w, antanke zanmi m, tande, mwen pa ansanm avèk sa di, paske mwen se youn nan moun m pa gen pawòl avè w ankò. Non, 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 m pa gen pawòl ansanm avè w ankò, non. M ka konprann moun pa konn fè erè, erè se devan zòm li ye. Lè la mwen moun ta fè sa, ou ta fè yon lòt moun fè yon gason. Non, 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 m pa avèk sa di. Non, m pa avèk sa di, ban m yon ti tan. Sa di antanke zanmi m, ou konn byen kisa k te pase, kisa k te pase m lendi aprè lendi swa. Ou konprann, w ap tande m sa di? Antanke zanmi m, nou byen lontan, ou konn tout jan m fonksyone, ou konn tout ki jan de moun mwen ye. Èske ou wè yon nèg tankou m ka gen pwoblèm fanm bagay sa yo? Non, men li jis di m se manman pitit li ye. M ka konprann li di w se manman pitit mwen, men ou rekonèt madanm mwen kounye a. Ou konn kiyès ki madanm mwen kounye a? Ou konn kiyès ki madanm mwen? M konn kiyès, men se manman pitit li ye. Non. Chans lan jis ba li pou timoun yo. Ou konnen gen timoun avè l. Non, m ka gen konprann, m konprann pou timoun yo, ke sa bagay sa ka rive bay timoun yo. Si yo gon bagay la, fòk m parèt, whatever sa yo gen, fòk m parèt. Men ou pa ta sipoze mennen manzè bò kote m tout espri konsa, non. Kanpe ti chèz, kanpe ti chèz. Sanji, gade byen pou wè, yon nèg prestans tankou w, yon nèg kouraj tankou w, fè ti bèl ti bò, fè bèl ti pòtrè, ou konprann? Ou nèg ou pa ka gen pwoblèm kò. Ou ka gen pwoblèm kò pou jodi a, epi demen si gen pwoblèm kò mwen rezoud non la. Ban m pale avèk Faydi. Ki bagay? Ban m pale avèk Faydi. Avèk Saïdi. W ap fè m double bay Saïdi. Ban m fè w pale avèk Saïdi. Ok? Se yè ou te madanm mwen, jodi a ou pa madanm mwen ankò. Fè l pou timoun yo, fè l pou timoun yo pou mwen. Non, pa pale de timoun yo. Non, tande, tande, pa pale de timoun. Pa pale de timoun yo, pa ka fè mwen avè w retounen nan relasyon ankò, sera jamè. Poukisa w di sa? Non, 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 non. Imajine w, nou gen de timoun ansanm, m ka konprann m fè yon erè, m konsyan sa m fè a pa bon. M konsyan l pa bon, men ou pa oblije kondane m pou sa. M te konnen l pa t ap bon, poukisa w fè l? Men nou pa oblije ap aplodi mari m nan sa l fè a. M panse nou te ka ban m yon konsèy. Non sèlman moun entènèt la ap lapide m, mwen w ap lapide m tou cheri. Non, sa l di a se sa l di. Non cheri, lontan w te ka di m cheri. Lontan w te ka di m cheri, kounye a w pa ka di m cheri ankò. Paske m pa gen yon relasyon ansanm avè w atake mwen mouri. Sa fini. Relasyon pa bon. Non, non, non. Ou pa bezwen di m padon. Ou te gentan fè tenten w ou fè l nèt. Non, tande, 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 tande. Ou wè la, la pa demere avèk mwen. Pa vin, pa, ou wè, gade, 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 gade. Pa vin fè dyòl mwen vire dèyè tèt mwen. M konn sa w di a, m konnen m fè w mal. M santi m fè w mal. Li pa bon pou ou, la pa demere avèk mwen. Bon, m ti kote trankil la. M dousman la, solo la pou kò m la, ou wè ti televizyon, ti televizyon avèk ti telefòn. Men pa tès k ap konte madan, ou toujou konnen sa, ou pa ka pa amize w ansanm avè yo. Televizyon, bay sa, lè sa ke lè e lè pou m kouche pou epi m ap amize m nan ti telefòn mwen, lè pou fè lè m al travay. Donk ou pa renmen m ankò? Ou pa renmen m ankò? M pa renmen w ankò. Eh ok, fè sa pou timoun yo pou mwen. Aprè de sa w fè mwen pa renmen w ankò. Pa fè l pou mwen, fè l pou timoun yo silvouplè. Bon wè si w ta gen malè w ta kite m plen de telefòn nan, m ta montre w fanm ki sou li, ou ka leve kou. Ou ta gentan gen lòt fanm sou mwen. Ou ta gen yon nèg prestans tankou m, yon nèg kouraj tankou m byen, m pa di m byen kanpe, paske gen yon ki ka dwa di yon lè m ap fè bagay sa yo, gade m byen pou wè, ou wè sa m di w la? Ou wè videyo sa, ou wè videyo sa mesye a filme a e pou l al mete sou YouTube. Pou moun yo wè w, pou moun yo wè w pa rekonsilye avè m, m p ap ka kanpe devan piblik la. Avan plezi avèk mesye yo. Sa yo fè a bon tou. Pou yo wè te vann de moun yo ye, piton ye, bouzon ye, ba nan syèl kou. Ba nan syèl kou. Non, konsyan non. Fè sa pou mwen. Non, konsyan non. Tande byen. M pral gen, m gen 9 an avè w nan ane, nou poko gen nan mwa. Mwa desanm k ap vini la m gen avè w 9 an. E a sa nou gen 2 timoun. Bon pou lendi swa w arive kouche avèk yon lòt nèg. Si e bouda w ki grate w te ka di m, bouda m grate m bay sa yo, m ka kite w pou travay m vin grate bouda w pou ou, m ba li. Ou konprann? Se pa yon moun ki pa fè erè. A bon zanmi w ankò, a bon zanmi w ankò konsa. A bon zanmi w. Bon, m konnen ti nèg la e devwe li ye, m konnen devwe li ye, men e jwe li jwe nan tèt mwen. Se jwe li nan tèt mwen, figi feblès, fò w konnen figi feblès yo. Nou kapab padone m yon premye fwa. Ou t ap gen feblès ou te ka rele m ba li, m toujou gen ti kòb mwen nan bouda m, m t ap monte, m t ap fè mache. Vin detire feblès sa a pou ou. M vrèman regrèt sa m fè a. Sa pa janm pa gen entènèt, sa pa janm pa gen Instagram sou ou. Kote w pa nan sou WhatsApp, So nou ap leve maten an? Mwen menm k ap leve w? Mwen k ap leve w? Gen lè zangoulat te mennen w nan k ap leve w. Mwen menm non. Mwen menm non. Ou te vin avè l la. Ou te vin avè l la. M redi w sa ankò. M ka gen pwoblèm kòb pou jodi a. E timoun yo k ap mande pou ou a? Non, timoun yo, m gentan konnen yo la. M gentan konnen yo la. M dwe yo ti kòb pou m pase ba yo ti kòb. Si yo malad, m ka pase pran lajan lopital. Men relasyon mwen menm ansanm avè w sa fini. Ou pa renmen Monica ankò? Bon, Monica te madanm marye, monchè. L ap mande m pou ou, men yo chita lakay la, men nan machwè. Yo tris, yo chonje w. Enben, ou pa di yo se mwen ki mete yo nan tristès la? Mezanmi, m konnen mwen t fè sa, pa bezwen di m sa ankò. Wi, se mwen ki mete yo nan tristès la, paske imajine w byen, si toutfwa ou leve ou fè yon betiz, pa ka gen ansanm avè w, se gason ou pa t sipoze fè sa k mal, e ou pa t sipoze fè sa k mal. Sonje m ale. M pa plen bò ankò. Ou te sipoze di deja. Non, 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 relasyon mwen avè w fini, m redi w sa deja. Relasyon mwen avè w fini, e bouzen e bouda fò ye, ou pa panse fè bouzen nan kay la, ou pa fè bouzen nèt. Ou pa konnen medam yo la byen trankil. Ou pa gen bouzen la dousman la. Ah, a vle di kòmsi e la, la chanm ou te fè ou kòmsi Oh, sa e chanm mwen wi. Madanm ni pral vin la, madanm ni pral vin la. Madanm, mwen m pa ka plase sou mwen, kòman l plase sou mwen? Ou pa t plase sou mwen? Ou pa t koupe sou mwen deja? Ou pa t koupe sou mwen deja? Gade, m gon lòt bèl ti fanm la, ki dous menm jan ansanm avè w. Ki dous menm jan ansanm avè w e ki renmen fè bagay menm jan ansanm avè w e ki toujou sou sa menm jan ansanm avè w. Bon, sa vin pèmèt m vin onèt, sa vle di m jwenn youn ki menm jan ansanm avè w, bon, mwen m tou pi onèt. Ou pa nan lis mwen ankò. Ou konprann mwen? Ou pa nan lis mwen ankò. Sono ke ase, ase, ase.